Bonjou mezanmi. Se pou Bondye beni nou tout. Ki Sentespri vini pou gen domenn oswa pou pote limyè sou lavi chak moun ki akonpanye emisyon sa. Pou chak moun vini pou se tankou yon sous dlo a nan sans espirityèl pou ou montre karaktè Bondye nan toupatou ki ou ye. Konprann? Ki ou vini se tankou yon sous dlo a pou pote lavi, pou montre lavi, lavi ki pap janm fini an. Ki Sentespri vini pou fè tout bagay sa yo sou lavi ou. M ap mande konsa nan non Senyè Jezi Kris. Lè sa a, n ap kontinye nan meditasyon nou. N ap pale sou Laza ak nonm rich la. Sou de konsekans diferan, Laza te prale nan syèl la, epi nonm rich te prale pou lanfè. Epi, yon bagay ke nou bezwen konsantre, prete atansyon, sou tèks biblik nan levanjil Lik chapit 16. Tèks biblik, Jezi te di sitou sou nonm rich. Jezi pale plis nonm rich pase pòv Laza ki te prale nan syèl la. Poukisa? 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 Poukisa Jezi ap bay atansyon plis nonm rich pou anseye nou, epi mwens atansyon pou yon moun ki deja prale nan syèl la? Sa se yon bagay enteresan. Senpleman sou sa, pou nou tout ki k ap mache sou lemonn, e nou p ap mouri, e nou p ap mouri, e nou p ap mouri, pou nou vini pou konprann ki Jezi Kris gen enterè pou sove nou, pou sove tout moun k ap mache sou lemonn, tout moun ki deja mouri, deja prale nan yon kote, deja gentan, deja gentan, deja prale pou yon kote. Li pa itil anyen nou fè lapriyè pou tout moun ki prale nan syèl la, ki deja ale nan syèl la, oswa tout moun ki nan lanfè. Nou pa gen dwa fè lapriyè pou pèsonn konsa. Li pa itil anyen. Lè apre moun sa yo te mouri, deja fini. Epi tout bagay sa yo, nou tout bezwen konprann. Men, Senyè Jezi Kris ap bay atansyon nan yon fason espesyal sou sitiyasyon nonm rich ki te nan lanfè, pou montre pou tout moun ki sa tout bagay k ap pase sou lavi moun sa yo, si moun sa yo ap priyorite sèlman kò li epi ap meprize nanm li yo. Plizyè moun, majorite moun sou lemonn, ap priyorite plizyè konkèt, plizyè lajan, kòb, travay, siksè, repitasyon li yo, ap priyorite awogans li yo, oswa tout bagay ki pral rete sou latè, ki pral antere nan pousyè nan tè. Konprann? Mezanmi, tout bagay pral finalize. Men, nan nou non, Jezi ap anseye nou direksyon konsa pou nou vini pou pran swen sou nanm nou, tankou yon bagay pi konsekan sou lavi nou. Jezi Kris ap vle di konsa lè li di ke nou bezwen pito chache wayòm Bondye nan premye plas. Epi rès la pral rive otomatikman. Men majorite moun ap vle priyorite bagay sou lemonn pou apre enkyete sou tout bagay ki nan syèl la. Non, non, mezanmi, nou pa gen dwa fè konsa. Nou pa gen dwa mache san konpreyansyon. Non, nou bezwen priyorite nanm nou. Paske apre ou rezoud pwoblèm nanm ou, ou ap gen, ou pral genyen sajès pou rezoud tout lòt pwoblèm ki w ap mache. Premyèman, nou bezwen rezoud pwoblèm nanm nou. Se konsa, nan lanfè, nonm rich, nan levanjil Lik chapit 16 epi vèsè 27, li te di konsa, nonm rich la di li, tanpri, Abraram, papa. Li pa itil anyen, li pa itil anyen nou rele Abraram tankou papa. Abraram, papa, voye. Laza kay papa mwen. Gade byen. Nonm rich t ap gen enkyetid nan lanfè, respekte tout fanmi li. Li evidan ke manm fanmi li t ap gen enkyetid pou fè lapriyè pou li apre li mouri, men li pa ti lanni. Mezanmi, genyen yon gwo tou ant latè ak lanfè ak syèl la. Epi tou, tout lapriyè ki nonm rich te fè, Bondye pa t pote repons. Konprann? Paske tout moun ki nan lanfè pa kapab, pa gen dwa resevwa kèk repons sou kèk lapriyè ki moun sa yo ap fè nan lanfè. Li te di, nonm rich la di l, tanpri, Abraram, papa, voye Laza kay papa mwen. Kijan Laza ta kapab soti nan syèl la? Non, li pa di anyen. Mwen gen senk frè. Mwen ta vle li al di yo jan bagay la ye pou yo pa vin isit nan touman sa a. W ap gade? Yon kote ki genyen touman. Lanfè se yon bagay ki gen touman, ki gen soufrans, touman ki li p ap janm fini an. Nan menm jan ki lajwa, lapè ki moun sa yo genyen apre nan syèl la, sa se yon lavi ki p ap janm fini an. Apot Pòl te di ki pèsonn pa t kapab gade tout bagay ki Bondye ap pare pou tout moun k ap mache nan prezans li. Epi Laza te posede tout benediksyon konsa. Konprann? Pèsonn pa p gade, pa t gade tout bagay ki Bondye ap pare pou tout moun k ap mache nan prezans li, tout moun k ap mache nan obeyisans devan prezans li. Men, tout moun ki te desann nan lanfè pa t genyen, p ap genyen solisyon. Mezanmi, sa se yon pawòl di, men se konsa. Men bagay ki se pi fò, prete atansyon, ki nonm, ki pawòl Bondye kontinye di, nonm rich te kontinye, li di l, li di l, Non, papa Abraram, yo p ap koute. Oswa, mwen gen senk frè, mwen ta vle li al di yo jan bagay la ye, pou yo pa vin isit nan touman sa a. Mezanmi, toujou n ap pale sou tout bagay sa yo, n ap montre atravè pawòl Bondye pou tout moun, chak jou. Epi si w ap tande, e w ap meprize pawòl ki Jezi te di, paske n ap pale sèlman bagay ki Jezi te di. Mezanmi, Jezi te gade tout bagay sa yo lè tout pèp jwif t ap mache nan Babilòn, sou wa Babilòn. Si w ap meprize pawòl Bondye, li pa itil anyen yon moun resisite. Konprann, pwòp Abraram te di, lè sa Abraram di li, li di, yo gen Moyiz ak pwofèt yo pou avèti yo. Nan epòk sa a, pa t genyen, Jezi Kris pa t vini, pa t vini. Lè sa a, li t ap konnen sèlman Moyiz, k ap reprezante lalwa a, ak pwofèt ki te anseye, ki te pale sou tout revelasyon Bondye nan tan lontan. Yo t ap di ki tout lòt moun t ap bezwen repanti. Paske tout pwofèt nan tan lontan t ap bay avètisman. Men moun sa yo te meprize. Moun sa yo te meprize tout pawòl ki Bondye te voye atravè lalwa, atravè Moyiz, epi tout pwofèt nan tan lontan. Men, Abraram te di, yo gen Moyiz ak pwofèt yo pou avèti yo, se pou yo koute yo, li ekri. Yo genyen enfòmasyon. Yo t ap genyen enfòmasyon nan lalwa Moyiz, ki se Testaman an, Ansyen Testaman an, yo t ap genyen pwofèt, yo te genyen sòm, oswa tout pawòl Bondye t ap montre ki Jezi ta vini. Konprann, tout bagay t ap montre ki Jezi ta vini. Tout bagay t ap montre ki Jezi t ap vini, Jezi ta vini. Lè sa a, apre Jezi te vini, tout pwofesi te akonpli respekte lavi l. Epi ap kontinye akonpli sou lavi tout moun k ap mete konfyans li yo nan pawòl Bondye. Men, alò, ki moun ap koute pawòl Bondye? Ki moun ap tande pawòl Bondye? Mwen konnen ki egziste plizyè moun k ap voye mesaj nan chanèl sa a, epi vle pale yon pawòl kontrè. Mwen pa gen pwoblèm. N ap pale pawòl Bondye, n ap pwofetize pawòl Bondye. Ou bezwen evalye si n ap pale pawòl Bondye reyèlman. Ou kapab evalye nan levanjil Lik chapit 16. Nan menm jan ak Jan Batis, n ap anonse, n ap pale sou Jezi Kris, ki kapab sove w, kapab delivre w anba lanfè. Anvan w mouri, men ki moun ap aksepte? Konprann, malerezman, majorite moun ap meprize. Se konsa, moun sa yo ap tonbe nan soufrans akòz move konsekans. Lè sa a, Abraram te di, yo gen Moyiz ak pwofèt yo. Jodi a, nou genyen Moyiz, nou genyen pwofèt, nou genyen Jezi Kris, nou genyen levanjil, nou genyen bon nouvèl sou levanjil, nou genyen Senyè Jezi Kris tankou Sovè nou. Nou genyen apòt, nou genyen legliz Senyè Jezi Kris espirityèl k ap montre tout bagay sa yo, menm si sa, majorite moun ap meprize, majorite moun ap mache nan enkyetid pou genyen kòb, pou fè siksè, oswa pou fè siksè nan rezo sosyal, oswa pou montre, oswa pou se pi popilè, elatriye, elatriye. Konprann? Konprann, mezanmi. Se konsa, Laza, oswa pòv, li di, oswa nonm rich, nonm rich, li di l, non, papa Abraram, non, papa Abraram, yo p ap koute, men si youn nan mò yo al jwenn yo, y a chanje lavi yo. Lè sa a, Abraram di li, si yo pa koute Moyiz ak pwofèt yo, sa vle di tout moun ki Bondye te voye, yo p ap kite pèsonn lòt fè yo wè verite a. Li ta mèt yon mò ki ta leve vivan ankò, yo p ap koute li. Jezi te resisite lòt Laza, lòt Laza ki te frè Mari ak Mat. Men pèp jwif t ap vle touye l. Epi Jezi te bezwen ale pou lòt kote. Yo t ap eseye touye Jezi Kris. Paske Jezi te resisite yon lòt gason ki t ap rele Laza, ki se lòt Laza. Konprann? Pèp jwif t ap vle touye l, nan menm jan ke yo t ap eseye touye Jezi Kris. Nan menm jan, sèjousi, plizyè moun ap vle meprize, oswa kritike, oswa touye moun k ap preche levanjil Bondye sèjousi. Gen kòlè, gen vle kritike tout moun k ap preche levanjil. Sa vle di, pwòp limanite ap mache kont Bondye. Konprann? Kreyati ap mache nan rebelyon kont Kreyatè. Konprann? Si moun sa yo kontinye konsa, apre moun sa yo mouri, moun sa yo prale pou lanfè. Nou genyen pawòl Bondye k ap pale nan fason klè. E si ou p ap konprann, chak jou n ap eksplike, n ap anseye, n ap bay direksyon selon tout bagay ki Sentespri ap ban nou. Tout moun ki gen zòrèy, epi gen jij, ap tande, epi ap mete nan pratik. Men tout moun ki pa gen zòrèy pou tande, nou pa gen dwa fè anyen. Se pou Bondye beni nou tout. Jodi a, nan mèkredi, n ap pale sou nanm nan, nan tout legliz inivèsal. Nan Tanp Salomon, oswa nan kèk lòt legliz inivèsal. Dakò? Nan non Senyè Jezi Kris. Amèn.